Bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a se zanmi w Kendy e de MEPAC International ki rantre lakay ou. E pou m vin montre w jodi a kòman ou kapab enprime sètifika rezidans ou sou Clave Única atravè de telefòn ou. Se fasil. Alò, jisteman, kòmanse. Ki rezon ki fè mwen fè videyo sa? Se paske, piske mwen menm, mwen se yon moun ki jire pou m desèvi moun, mwen chwazi fè videyo sa, se paske mwen gen twòp foto, foto kanè, foto paspò e foto klave sou telefòn mwen. Mwen vle ede plis moun e mwen vle ke e mwen travay mwens. Mwen vle gen mwens travay. Nan optik sa, mwen fè videyo sa yon fason pou ou menm ki pa konnen pou aprann fè li, e mwen menm m ap gen mwens moun pou m desèvi. Dakò? Mwen espere ou konprann. Avan menm ke m kòmanse montre w, m ap mande w deja pataje videyo sa pou l rive lwen, pou tout Ayisyen e konnen kòman yo kapab fè sa. E ou menm tou ki gen rezidans deja, ou ka pataje l avèk zanmi w ki poko gen rezidans e ki poko konnen kòman l kapab enprime l fasil fasil. E dotan plis, e ou menm ki ta gen yon pwoblèm avèk tramite w, mwen sijere w ou kapab kite yon kòmantè anba videyo sa. Yon fason paske nou menm nou gen kolaborasyon avèk yon òganizasyon ki travay nan depatman sosyal, ki toujou ede moun nan an se sans. E mwen konseye w kite yon kòmantè epi aprè sa mwen ka pataje mèl mwen, m ap kite mèl mwen anba pòs la yon fason ke pou kapab ekri m si m kapab ede w, depandamman de zòn ou ye. Mezanmi, m ap envite w ale sou Google. E lè w fini, ou prale anlè la, kote w wè kichè a ye a, w ap ekri Clave Única. Malgre m kòmanse ekri l, li gentan monte, se Clave Única Permanencia Definitiva. Lè w fini klike sou li, l ap mache, li pral ba ou Trámites Extranjería. Ou klike sou Trámites Extranjería. Telefòn, jan li ye, se menm bagay la monte, Trámites Extranjería. Ok, aprè sa, l ap parèt konsa. Sa se wout pa m, mwen mete. Sa se wout pa mwen. Ou antre wout ou, route ou, aprè sa ou antre Clave Única ke ou te chanje a. Èske ou la avè m? Clave Única, se pa sa yo te ba ou nan registro civil la non? Sa ke ou te chanje a. Epi ou antre l nan dezyèm pati anba a, kote li make Tu Clave Única. Lè w fini, ou klike sou Autenticar. Autenticar la, l ap mache. Ok, pa gen pwoblèm. La li vin parèt konsa. Anlè a l ap make Iniciar trámite. Kòman iniciar an espanyòl, iniciar trámite. Ou prale la sou ti flèch sa a. Sou ti flèch sa a, flèch sa a. Se li menm ki pral ba w opòtinite pou konnen èske sètifika w la sòti oubyen l poko sòti. Pou tcheke l e pou konnen èske l sòti oubyen l poko sòti, w ap klike sou iniciar. Zanmi m, si sètifika poko sòti, l ap make konsa. L ap make Búsqueda de certificado de permanencia definitiva, l ap make Su certificado de permanencia definitiva no se encuentra disponible. Si l poko sòti. Men, si li ta sòti, mwen pral montre w kòman l ap parèt pou kapab enprime l. Dakò? Ke jan m te di nou an, men lòske sètifika prè, men kòman l parèt. Li make, Búsqueda de certificado de permanencia definitiva, li di bienvenido al trámite que permite descargar. Se konsa l parèt. Epi lè w ale sou siguiente, siguiente, yo pral montre w sètifika kounye a. Ok, men ni, se konsa sètifika a parèt. Certificado de permanencia definitiva. Nou kòman sètifika a parèt. Men kòman ou pral fè kounye a pou enprime l? Dakò, kisa ou pral fè pou enprime l? W ap telechaje l sou telefòn ou. Kòman ou kapab fè sa? Ok. Pou telechaje l, w ap klike sou li. Epi w va gade anlè a, w ap wè yon ti flèch. Men ti flèch la. Men ti flèch sa, w ap klike sou li. Ti flèch ou wè anlè a, w ap klike sou li, ki di descarga. W ap klike sou li. Imedyatman li prale nan memwa telefòn nan oubyen li prale sou kat memwa w. Si w gen kat memwa sou telefòn ou, ebyen apati de la, w ap kapab mache avèk yon kab USB, epi kab sa a, w ap antre nan nenpòt sibèkafe, w ap di enprime sètifika w la pou ou. Ebyen apati de la, w ap kapab fè swivi a pou kab al nan PDI pou kapab fè kanè w. Deja mwen swete nou bon siksè e avèk travay sa e sipòte nou. Pa bliye e pou nou kite kòmantè nou, pa bliye pou nou abòne chanèl sa, abòne l.